Salut, salut, se Mimi, si w fèk rive sou chanèl la, m ap swete w byenvni e byenvni nan videyo jodi a. Avan tou, m ap di mèsi bokou a tout moun ki deja abòne yo, ou menm k ap gade videyo a ki pako fè sa, pwofite fè sa toutswit. Abòne avèk chanèl la, silvouplè. Pa ezite envite yon fanmi, yon zanmi w pou yo kapab vini fè pati de kominote sa. Jodi a mwen gen yon mèsi espesyal pou chak grenn moun ki la, pou ou menm ki la dès le début, ki toujou abòne, ki toujou rete abòne, e ou menm ki fèk rive osi, mwen di w mèsi osi, ou menm k ap gade videyo a osi, mwen konnen ke ou gen pou abòne. M swete ke se videyo jodi a k ap fè w abòne. Ok? Nan videyo jodi a, kòm nou kapab wè, mwen vini avèk yon lòt videyo pou nou, pou m kapab montre nou kòman mwen idrate cheve m pandan ke mwen fè yon koup pwotektris ladan l. Donk, ou menm osi ki genyen très nan tèt ou, ki konn fè koup pwotektris kòmsi pou pwoteje cheve w, pandan yon mwa, yon 2 mwa, yon 3 mwa, sa depan kòman ou konn fè l la, osinon pou 2 semèn la, enben, swiv videyo a, kòmsa w ap kapab wè tout kòman mwen fè pou mwen kapab idrate cheve m pandan ke mwen fè koup sa nan tèt mwen pou m kapab kite cheve m repoze pandan yon semèn, yon 2 semèn, 3 semèn, 4 semèn. Ok, donk si w enterese, swiv videyo a jiska lafen, kòmsa w ap kapab wè tout kòman m pral fè pou mwen kapab idrate cheve nou, ok? Ann swiv videyo a. Pou mwen fè sa, m ap bezwen dlo aloe vera, ok? Mwen itilize aloe vera bokou, bokou, bokou. Mwen gen yon dlo aloe vera ki gen 99,8% pur aloe vera ladan l. Donk, ki vrèman bon, ou kapab, si ou pa gen tan kòmsi pou achte aloe vera dirèkteman, pou pran l, pou blende l, pou pran ji a, pou mete nan cheve w, ou kapab achte dlo a dirèkteman osi an opsyon, ou kapab genyen li la. Kòmsa, ou kapab itilize l nan cheve w, ou kapab pase l sou po w, si w bezwen yon bèl po, ou kapab pran l, ou ka flite l sou po w osi, e avan ke w al dòmi, osinon nan maten, ou kapab lave vizaj ou avèk dlo aloe vera osi, e ou ka menm bwè l osi. Bon, kòm nou kapab wè, mwen pral mete dlo aloe vera nan yon spray, epi pou m kapab vin flite l nan tèt mwen. Mentnan m ap mete dlo aloe vera nan boutèy spray a, men bouch boutèy spray a piti, m oblije mwen pran l, mwen mete li nan yon lòt po, epi kòmsa m ap mete l nan boutèy spray a, kòmsi pou m pa gaspiye dlo a, pou l pa tonbe, paske si m pran l m mete l dirèkteman ladan l, l ap tonbe. La, mwen vin plis fasil pou mwen kapab mete l. Lè m fin mete l ladan l, m kapab pran, ou menm kòmsi si w gen yon lwil, lwil maskreti, ou kapab pran l, ou mete, pa bokou, ou kapab pran l dirèkteman, ou mete l nan dlo a osi pou melanje l. Osinon, ou kapab pran, si w gen yon lwil aloe vera ke ou te fè pou kont ou, ou kapab mete l ladan l. Ou gen yon lwil kawòt, ou kapab, yon lwil doliv, ou kapab mete l nan dlo a osi, se an opsyon, ok? Ou kapab mete l ladan l, epi kòmsa, pou li kapab. Mwen menm, mwen gen yon lwil wozmaren, ok? Womaren, womaren, wi. Mwen pran lwil womaren an, mwen mete l ladan l, epi kòmsa m ap melanje l pou m kapab mete l nan cheve m. Ann swiv paske m pral ba nou 2 opsyon, 2 fason ke ou kapab fè pou kòmsi pou w kapab idrate cheve w, se pa yon sèl, se 2. Ok, nou wè, mwen fin mete lwil womaren an ladan l, e mwen melanje l byen melanje, epi mentnan m ap vin flite l dirèkteman, kòmsi m ap trase tèt mwen an 2, epi m ap tache yon bò avèk yon pens, epi lòt bò a, m ap flite, m ap vin flite lwil aloe vera dirèkteman ladan l. Ok, li vrèman enpòtan lè ou fè yon koup pwotektris nan tèt ou, swat jan mwen fè l la, osinon ou kapab fè très kole, lè w fè très kole, ou mete yon, pou ou mete yon perik osinon pou ou fè très kole pou kapab kite cheve w repoze, li vrèman enpòtan pou w kapab idrate cheve w. Paske lè w retire très la ladan l, sa pèmèt ke w ap wè cheve w vin plis briyan, l ap fè cheve a vin dous, vin soup, epi l ap fè w evite pelikil osi. Nou wè kòmsi repous cheve a, kote ki pouse a, li vrèman soup, li vrèman dous, paske li idrate. E pa kòmsi ou fin trese cheve w, epi aprè ou kite l pandan yon mwa, ou abandone l. Non, fò w toujou pran swen l. E sa k fè m vini avèk 2 fason, kòmsi ou kapab pran pandan ke cheve w trese, ou kapab pran swen cheve w pandan ke li trese. Epi kòmsa l ap fè cheve w pa sèk. Lè w fin retire cheve a, ou p ap wè cheve a li sèch, w ap wè cheve w ap nouri, epi l ap fòtifye cheve a osi, kòmsi lè w fini, lè w ap demele cheve a, w ap wè cheve a li p ap kase bokou. Cheve ou wè ou ki retire, ki sòti nan peny lan, lè w fin retire très yo nan cheve w, se yon bagay nòmal ke li ye, paske cheve a, se cheve mort yo ki tonbe. Cheve ki tonbe yo, se nòmal. Se nòmal. Li enposib pou w fin retire yon très, osinon pou w ap demele cheve w pou pa gen cheve ki tonbe. Se enposib. Sa se yon bagay nòmal. Pafwa, gen yon kantite cheve ou retire nan tèt ou, se pa kase l kase. Se cheve ki tonbe. Se pa cheve ki kase, se cheve ki nòmal pou li retire. Sa vle di cheve sa yo, yo pa bon ankò, fòk y ap sòti otomatikman, y ap sòti. Bon, fò m vin avèk yon lòt videyo kòmsi pou m kapab bay plis esplikasyon o nivo cheve k ap tonbe otomatikman, k ap tonbe san ke se pa kase li kase. Paske gen cheve ki tonbe, gen cheve ki kase, gen cheve ki se nòmal pou l tonbe. Konprann? Se nòmal pou li retire paske se yon cheve ki pa bon. Ok, donk twòp esplikasyon, se yon lòt videyo pou m fè sou sa. Donk, rete branche pou w kapab wè videyo sa. Ok? Donk, li enpòtan, nou konnen tout bagay la, fòk ou pran swen l. Depi w pa pran swen l, li p ap, se kòm yon plant, ok? Ou plante l, enben, ou mete, ou pa awoze l, ou pa mete dlo ladan l, kòman w vle pou l pouse byen? L ap seche, l ap mouri. Enben, se parèy. Ou trese cheve w, kite l pou yon mwa, pou w kapab pwoteje cheve a, fò w idrate l, ok? Epi jan n ap gade a la, lè w trese cheve w, ou gentan wè dirèkteman kote cheve w rive nan très la. De mèm ou idrate tout repous cheve a, ou kapab idrate tout longè cheve a osi pandan ke li trese, ok? Lè w gade ou gentan wè kote cheve w rive nan très la, ou kapab pran lwil, swa lwil maskreti, osinon lwil aloe vera si w genyen, si w fè l. M te fè yon videyo deja pou w kapab wè kòman mwen fè lwil aloe vera, mwen gen yon videyo sou sa deja. E ou kapab pran lwil aloe vera, lwil maskreti, lwil doliv, ou kapab pran l, ou mete l nan men w, epi ou vin pase l nan tout longè kote koke cheve w rive. Kòm nou kapab wè nan videyo a, nou gentan wè kote cheve m rive nan très la. Enben, ou kapab pran lwil la, ou pase l nan men w, ou pase l ladan l, osinon ou kapab pran spray dlo aloe vera osi, ou kapab flite l ladan l, ou fè sa nan tout cheve w. Se paske m te gentan pase lwil la nan cheve m deja pandan semèn nan, se sa k fè mwen pa retounen pase l nan videyo a, m jis bay esplikasyon kòman ou menm ou kapab fè l. E kòmsi ou kapab varye, ou kapab fè pase lwil la nan yon semèn, ou pase l nan tout po tèt ou, ou mase, mase, byen mase, epi tout longè la, epi aprè lòt semèn nan, ou mete dlo aloe vera ladan l, kòmsi ou varye, ou mete youn sur de. Jiskaske ou retire, kòmsi si ou fè 4 semèn, ou mete lwil la 2 fwa, ou mete dlo aloe vera 2 fwa, ou mete yon semèn sur de aloe vera, yon semèn sur de lwil la, epi kòmsa vin fè ke cheve w ap toujou rete idrate. Lè ou retire très yo nan tèt ou, epi kòmsa w ap wè cheve w ap pouse an bòn sante, jan m di nou an, l ap nouri, l ap fòtifye, l ap vrèman evite pelikil ki gen ladan l, w ap wè cheve a vin dous, l ap vin soup, epi l ap gen briyans ladan l. Lè w ap lave cheve w, w ap wè yon grann diferans ladan l, cheve w p ap sèk, epi cheve w p ap kase kòmsi jan pou l ta kase, paske li byen idrate, li byen nouri. Ok, nou wè lè w fin mete dlo aloe vera ladan l osinon lwil la, sa w mete a, ou fin mete nan tout tèt ou, aprè ou mase l, epi aprè, se bon, ou fini. Se bon, se videyo sa m te pote pou nou, m swete ke nou te enjoy li, m swete ke nou te renmen l. Mèsi lefètke ou pran tan w pou gade videyo a. Mèsi bokou a tout moun ki deja abòne. Ou menm k ap gade videyo a ki pako fè sa, envitasyon espesyal pou abòne avèk chanèl la, silvouplè. Pa bliye bay videyo a yon like, kite yon kòmantè pou mwen. Pataje videyo avèk yon fanmi, zanmi. Bizou, a byento. Bye.